yo k ap viv ann Ayiti, ni sila yo ki egzile gaye toupatou sou planèt la, nou rele dyaspora a, ni tout pèp kreyolofòn sou latè, bon jounen lang kreyòl. Kounye a, n ap envite akademisyen Gesner Jean Paul ki vle plase yon mo anvan nou remèt mikwo a bay MC yo. Pou fèmen mwa kreyòl la, ki te louvri depi 3 oktòb 2024, se tankou yon fèt ayisyen tout Ayisyen ta dwe fete. Antouka, se Akademi Kreyòl Ayisyen ki pran chay la pou mennen aktivite ki gen rapò ak kreyòl. Dwayen Pierre Vernet te di nou, lè nou te etidyan li, kreyòl nou an se kwazman tout lang okipan Ayiti yo, tankou fransè, ameriken, anglè, espayòl, endyen, ki pa t menm okipan avèk lòt yo, ki te premye pèp ki te sou tè a, men li te gen lang li, e nan lang li an gen mo prete toujou. Genyen, se lekòl yo menm. Genyen ki mennen nan prizon. Men yon chimen an verite. Zansèt nou yo ki te ba nou lang sa, bèl lang sa, pa t travay pou nou nan eta nou ye la. Nou dwe toujou goumen pou nou soti nan sitiyasyon nou ye. E kont van, kont mare, fò nou soti nan sa nou ye la. Nou p ap ka kite sa pou eritaj nou, nou p ap ka kite sa pou pitit nou demen. Nou pa ka kite sa n ap viv la pou pitit pitit nou nan tan k ap vini yo. Donk, se sa, se te mesaj mwen nan enèji ke nou toujou wè mwen pote, se defann valè kiltirèl ke nou genyen yo. E pale, pale, ann pale pou nou konnen kisa nou kapab fè pou nou soti nan sa nou ye la. La majorite nan nou, kòmsi, pou m pa di 100%, men 99% elèv, pa janm pare pou egzamen kreyòl. Paske, premyèman, lekòl yo ye, yo toujou, kòmsi, egzijibleman yo mande yo kòmsi pou yo pale franse lekòl lan, e yo mete egzamen franse sou plis pwen, tou sa. Epi kreyòl la, yo yon ti jan minimize l, men yo pa t dwe fè sa paske se lang nou, nou sipoze pale l alèz e ekri l alèz. An nou pran egzanp edikatè yo ki kontinye ap trete timoun de goril nan lekòl yo paske yo pale kreyòl. An nou pran egzanp biwo leta kou prive ki kontinye ap gade moun antravè lè yo vin mande sèvis an kreyòl. Si nou pran sa yo kòm egzanp, n ap rann nou kont se pa yon konba ki fasil, men akademi an l ap fè tout efò l pou l kontinye akonpli misyon l ki se fè pwomosyon pou lang kreyòl la, fè respekte dwa lengwistik pèp ayisyen an anndan peyi a, e tankou nan dyaspora, epi tou kreye zouti pou devlopman lang lan. Bon, Akademi Kreyòl Ayisyen, alò nou pa ka di nou pibliye yon travay chak ane, men nou pibliye deja yon premye rezolisyon sou òtograf, e se te an 2017, e an 2023, nou pibliye yon dezyèm rezolisyon sou òtograf ki kouvri plis aspè nan kesyon òtograf kreyòl la. E Akademi an ap prepare l pou l pibliye yon gid redaksyon. an kreyòl pou ekriven, pou inivèsitè ki bezwen fè memwa, tèz doktora yo, pou yo kapab genyen, e pou kapab genyen yon inifòmite, an nou di yon estandadizasyon nan fason moun ap ekri kreyòl, kreyòl ayisyen. Sou plan enstitisyonèl, sou plan mizanplas enstitisyonèl, genyen anpil efò ki fèt pou kore devlòpman literè lang kreyòl la. Epi, nan dènye ane sa yo, sitou nan 10, 15 dènye ane sa yo, nou kapab remake genyen yon ansanm estrikti editoryal ki pran nesans, tankou Edisyon Freda, k ap evolye nan Gonayiv, ki pibliye sèlman an kreyòl, genyen edisyon La Rosée, genyen edisyon Konbit ki la k ap pouse piblikasyon nan lang kreyòl. E san bliye gen yon bèl batri ekriven, yon bèl batri powèt k ap pwodui nan lang lan. Nou ka site pa egzanp Iléus Papillon, Inema Jeudi, e mwen menm, Jacques Adler Jean Pierre. Genyen anpil efò k ap fèt nan peyi Ayiti pou pèmèt literati kreyòl ayisyen an kontinye pete plafon nan peyi. Pa bezwen jounal. Kreyolololo. Pa bezwen jounal. Tout moun alawonnbadè, mwen salye nou ak anpil respè. Onè ak respè pou nou tout ki reponn prezan pou nou kontinye selebre Jounen Entènasyonal Lang Kreyòl ak Kilti Kreyòl la. Akademi Kreyòl Ayisyen fonde an 2014. Nou kapab di gen anpil travay ki fèt. Pase jounen jodi a gen anpil moun ki pa wont pale kreyòl. Lè yo rive nan yon enstitisyon, yo pale kreyòl alèz, e si w pa vle reponn yo, yo ap egzije pou reponn yo an kreyòl. Gen moun ki pa wont pale kreyòl jounen jodi a. Nou pa ka di nou gentan rive kote nou te vle ale a, men gen yon ti avansman ki fèt. Gen ministè tou ki dakò pou yo rantre nan batay pou lang kreyòl la jwenn vrè plas li nan sosyete a. E sa fè nou plezi. Lang kreyòl, se pa sèlman lang nou, se pa sèlman yon lang, se tout nou menm, se tout batay nou te mennen pou peyi a libere, pou lòt peyi libere, se ak lang sa nou te fè l. Alò nou toujou ap sansibilize moun pou yo renmen lang yo, lang kreyòl yo ki se idantite yo, pou yo renmen l epi pou yo antre nan batay k ap fèt la pou tout moun pran konsyans ke lang, menm jan gen lang fransè a, gen lòt lang lan, lang kreyòl la se idantite nou. Nou dwe renmen l, nou dwe apresye l epi fè lòt moun renmen lang nan piske se yon lang batay nou li ye, se lang rezistans nou li ye. Se avè l nou te genyen, kòman yo di sa, lendepandans nou, se avè l nou fè tout sa nou genyen, e lang nou se idantite nou, nou fèt pou nou apresye l. Prèske pou pa dat, pou pa dat, de tè a sò pa pli poul, pa gen pou pran madanm nan non, wè menm chòz, pou pran madanm nan non, pa boul peyi a tèlman di sa, pa bay la mete l boul. Pwa se pwa gwo, pwa grann dlo tèlman gwo, son sèl la, pou ka fè la rizèz konsa, se menm la panse konsa pou sòti.